Ah papa, men bato 2000 lan san nofraj. Mezanmi, se te Kosovo. Men lè m ap pale nou de Kosovo, se pòta Leyogàn yo rele Kosovo a. Men pandansetan, gon konferans k ap fèt, yo pran 3 prezidan. Yo pran Bill Clinton, Jacques Chirac, René Préval. Men yo di lè konferans lan fini, pou y al depoze chak prezidan lakay yo. Men, ou konn Lafrans se yon peyi k lou anpil, y al depoze Jacques Chirac avan. Pandan avyon an, lè ba gazòl pral antre ann Ewòp, Jacques Chirac di, A! Nan tanperati Ewòp la m rive, mete m atè. Sa se tanperati Ewòp la. Yo mete Jacques Chirac atè. Kounye a yo derape avèk Bill Clinton, y ap mennen l ale. Bill Clinton met men l deyò tou nan fenèt avyon an, li di, A! Nan 54 eta, m rive. Lè sa, yo mete l atè. Kounye a y ap derape avèk René Préval, y ap mennen l antre isi. Avyon an pase avè l Kosovo, ki vle di w Pòta Leyogàn. Avyon an pase ba, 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 ba. Se yon prezidan li ye tou. Jacques Chirac te met men l deyò. Bill Clinton te met men l deyò tou. Se yon prezidan. Li met men l deyò tou nan fenèt avyon an. Li di lakay, se lakay. Yo di Préval, kijan w fè konnen w rive? Préval di a depi m met ponyèt mwen deyò m pa wè mont lan, m rive. Yo pran mont lan Kosovo wi. Bon, mezanmi, sa se bato a k di nou sa. Mwen gen yon dam mwen renmen avè l, men pandan mwen avèk dam nan, li pa gen lòt bagay li soupe lèswa, se poul. Chak aswè, bato sa a m grangou, poul. Madi m ale ankò, kisa w vle cheri, bato, poul. Ki vle di w di lendi o vandredi, se poul m ap ba l manje. Men mwen menm mwen gen yon pwoblèm nan afè ba l soupe poul la. Menm yon ti bo bò machwè l pa fè pou mwen. Menm yon cheri san e, li pa ban mwen. M di a non, genlè m se yon dènye vagabon, dam nan pran m pou yon vagabon. Nan samdi m pa gen yon goud, li panse m gen kòb, li bato. Ou p ap mennen m soupe poul? M di mè wi. M fè pa bisantnè avè l. Ou konn tout moun konnen bisantnè se yon fè nwa, pa gen limyè, se yon peyi k dwòl. Men l wè lè m pral atche poul avè l toutan wout sa e pa wout sa m konn abitye fè avè l. Li kòmanse mache, l kanpe nan wout. Mwen menm m ba l presyon tou. M di apa w kanpe? Li di o, e pa nan poul la nou prale? M di non, aswè e nan zòn kòk la m ye. Afè lekòl la tou mezanmi, li bon. Lè w gen konesans lan, li bon. Men gon pa tou, pandan m di w li bon an, fò w pa tèlman egzajere, pa tèlman konplekse, ou ka mouri mal. Se te 2 zanmi k byen ansanm, yo manje ansanm, yo fè vagabondaj yo ansanm. Tout vi finans yo, yo fè l ansanm. Len mennen ti mannigèt yo ansanm. La m pa benyen pale w, men si w vin bon menm w al lekòl, ou ka ba l yon ti kal konesans tou. Si w al travay tou nan ti salè w touche a, w a ba l yon ti finans tou. O o! Misye gon enpòtan k monte l, l al kot zanmi an, l di zanmi an, nou p ap ka fè zanmi ankò non. Zanmi an di poukisa? Li di fò w al lekòl. Li di o! Enben, si m pa al lekòl, ou al lekòl, yo di m 3 fwa 3, m di 3 fwa 3 8. W a korije m, w a di m 3 fwa 3 9. Se menm jan tou, si w al lekòl tou, ou al travay tou, ti salè w touche a, sa w ap fè? Sa w panse w ta fè? Zanmi an di kisa? M pa nan touche travay pou moun non. Kisa pou m fè? M pa gen yon goud m ap ba l? Li non. Si w touche 10 goud, ou ka ban m 2 goud ladan l? Li di antouka m pa konnen. Fò w al lekòl. Kounye a l al fè wout li, premye jou l al lekòl, li pèt sou zanmi an, l salye l, li di, kouman w ye la a? Zanmi an di m la, li di misye, ou konn Desalin? Misye di o! Kiyès ki rele Desalin nan? Li di, a, ou wè lè m ap di w fò w al lekòl la tou, se nan lekòl la yo montre m Desalin nan, istwa Dayiti a mèt la montre m li. Yon nèg ki ban nou endepandans nou, fò w konnen li. Enben, al Richard Desalin ou an. Demen swa, l sot, demen aprè misye sot lekòl, li parèt byen serye, li di, men, kijan w ye? Li di m la, li di, ou konn Kristòf? M te di, o, o. Bon, yo pale m de Desalin, yo te pale m de Kristòf. Ki moun sa yo? M pa konprann. Se yon istwa Dayiti w ap fè sou mwen oubyen m pa konprann se yon libre ou gen? Li di non. Èske w konn Kristòf? Li di non, li di w pa wè. Yon nèg ki dekouvri peyi a, l ban nou Sitadèl. Fò w konnen l. Li di enben, wa rich, al fè wout ou non. Demen swa, l sot lekòl ankò, l parèt byen serye, ou konn se lekòl diswa la, l parèt byen serye, l di zanmi an, tande non, ou konn, pandan l pral di ou konn nan, li tann mwen wi. Nèg sa w t ap di m yo, se nan istwa Dayiti sèlman ou konnen yo? Li di wi, mèt la k montre m nan istwa Dayiti. Li di an. Se nan istwa Dayiti sèlman ou konnen, tankou m ta di w Desalin, Kristòf, ou di m Kristòf e dekouvri peyi a, Desalin ban nou endepandans nou, se li sèlman ou konnen? Monchè, mwen menm ki pa janm al lekòl la, gen yon nèg m pral mande w, fò w konnen l wi. M te di kiyès li ye? M te di nèg la, ou konn Desiyis? M te di o, kiyès ki rele Desiyis la? Li di o, o, konnen w pa konnen, chak tan w al lekòl, se li k al fè kou pa la madanm ou anndan an. Bon, monchè, ou konn kijan peyi nou an ye, gon afè de blakawout nan peyi a. Non semèn, yo ba w kouran menm on jou. Kounye a m pa konn kisa k pase, lè m parèt lakay la, madanm mwen kite on bòdo mwen. Mwen kounye an jan yo fè bòdo EDH la, yo ba w la tèt on espwa. Fò ta di se on atresko l ye, se on transfè l ye. Lè m parèt m di, kote sa yo kite pou mwen an? Madanm mwen lonje l ban mwen, m wè se on papye EDH. M di bon oke, m pral peye bòdo a, m pa gen pwoblèm, m pral pou yo anba a. Alò wè peyi sa, lè w ap pran pòz joure mete w sou mwen, yo te byen pare ap tann ou wi. M parèt byen move, m met kòb la sou bòdo a, m pouse l anba gichè a. M di, touche blakawout sa a pou mwen. Yo di, mesye, sa w di? M di, touche blakawout la pou mwen. Kounye a yo pran bòdò a, yo touche 77 goud, kounye a yo met so sou bòdò a. Vap! M te rete yon rès monnen 7 goud, yo di, mèsi mesye, men kòb balèn ou. A! Monchè, gon zanmi m ki vin kote mwen, zanmi an di, Bato, ann derape la, nou pral nan panyòl. M di, a monchè, m pa konn habla, m pa konn pale espanyòl, m pa habla. Sa m pral fè nan panyòl? Li di, antouka, Bato, pa chita bay blag, konn se bay blag, m pral dezapwouve w, ann al nan panyòl. M di, ben dakò, se pa de fou ban mwen, ann ale. Li depa ansanm avè m, m al Caribeño. Lè m rive, nou chita sou yon tab, yon panyòl chita bò kote l, m chita bò kote yon panyòl tou. Li pran yon bèks, m pran yon bèks. Li double yon dezyèm, m double yon dezyèm. Lè m gade, 3, 4, 5. Sa e li menm, 3, 4, 5. Mwen menm tou. M di a non. Li soti pou l dezapwouve m. Apre li rive yon tan kounye a, li di Bato, m ap antre wi la, l antre avèk yon pawòl, li kite kòb pa m nan sou tab la, li di w a defann ou. E l konnen m pa habla. M di m ap defann mwen kanmenm, fò m te konn defann tèt mwen. Kounye a m fè espre m pale espanyòl a panyòl la, gon nèg ki te bò kote m, m defann mwen, m fè l pale pou mwen. M fè l mande panyòl la konbyen kòb pou m pase yon moman avè l, panyòl la mande m 50 dola. M di non, nan tan di sa a, 50 dola a twò chè. M pa dakò. Di panyòl la mwen 50 dola a twò chè nan tan sa a. Kounye a eleman k ap entèprete m nan, l di l sa pou mwen. Li di men l di l sa, li pa dakò non, m di pa gen pwoblèm. Kounye a sansasyon monte mwen, m veye lè panyòl la fin pipi nan yon vaz nan chanm ni wi. M rale pipich mwen, m tonbe brase l nan vaz la tou. Panyòl la di m an espanyòl, ¿Qué fue? Sa vle di sa m ap fè la? M di non, vyann nan twò chè, m ap distrè m nan sòs la. A, monchè, gen yon dam mwen byen avè l, ba, se li k ap voye m fri. Alò, lè m di yon dam mwen byen avè l la, fò m mete nou alèz. Se yon dam m ansanm avè l. Men se li k ap voye m fri an vre, peye dray mwen, peye bòlèt, peye tout bagay nèt, tout sa w konnen m ap fè l, peye tout nèt. Kounye a la, m pa gen pwoblèm, m wè l chita nan kay la, se achte manje an gwo, peye dray mwen, achte tout bagay ou konnen yon moun dwe pwopoze nan yon fwaye. O, o, li voye m fri. Sa w kwè l di m? A, Bato, antouka, m pa gen pwoblèm avè w non, men sanble w pa jalou non. M di kijan? Li di ou pa sou anyen, se mwen k ap voye w fri nan kay la. Ou pa janm di m ki bò m jwenn kòb sa a, m fè l konsa. M avè w pou m viv, m pa avè w pou m veye w non. Kounye a m pa di l anyen. Kounye a m la m wè l ap depanse nan kay la. Gwo lè m leve m di cheri kote w jwenn kòb sa a? Li di m gen nan bòlèt. M di o, tèt ou genlè bon fè anpil rèv, ou gen nan bòlèt? Li di m wi, m pa di l anyen. 15 jou pa pase se atò l ap depanse. M di cheri, se menm balans lan yo ba w oubyen w gen nan bòlèt toujou? Li di o semèn sa a si m te di w sa w genlè pa t ap kite m jwe. Rèv mwen tonbe daplon, m gen nan bòlèt toujou. M di pa gen pwoblèm. Kounye a apre 15 jou se anivèsè li, li di bon, Bato, se anivèsè mwen, fò ta achte yon kado pou fè mennaj ou kado, men kòm ou pa sonje se mwen k ap voye w fri, kado m ap mande w la se yon kado ki rilaks, ki tèlman fasil, w ap ban mwen l kanmenm. M di ki kado l ye? Li di bon, jodi a se ou k pou benyen mennaj ou. M di pa gen pwoblèm, se yon kado k fasil. M fè l antre nan douch, m ba l 3 savon, byen rense. Men lè w fin benyen yon moun, mezanmi, sa pou w fè? Fò w siye kò li. Lè m rale sèvyèt pou m siye kò li, dam nan di w poko fini non. M di o, kisa pou m fè ankò? Se pa benyen w te di pou m benyen w? Li di wi. Ebyen, sa k pase ankò? Li di non, ou fin benyen m. Gon erè w fè? M di ki erè? Li di w poko fè twalèt de ba m non. M di non, m p ap mouye fich la. Bon, mezanmi, m gon zanmi m anpil ki gen kòb, ki gen ti woulman. Men pandan l gen woulman, gen 8 zanmi k ap vin envite l bagay sa yo pou vin manje lakay li, li envite yo pou vin manje lakay li. O, o, ki pwoblèm ou kwè misye genyen? Li rele sèvant lan, li di sèvant lan konsa, w konn sa k pase, m gen prè de 8 zanmi k ap vin pase yon dine avè m, k ap vin manje avè m jodi a. Men mwen menm, mwen p ap la. Kòm mwen pral Okap, mwen gen machandiz m al chèche bagay sa yo, gentan rele m vin pran machandiz yo, m p ap la pou m resevwa zanmi yo. Konn sa w ap fè pou mwen? Resevwa moun yo pou mwen, kwit manje, byen resevwa yo pou mwen. La se konsa pou l ta di sèvant lan. Bon, ki rapò sèvant lan genyen alò moun sèvant lakay ou nan ki nivo etid li ye pou w ap pale yon seri de kreyòl fransize avè l? Sa w kwè l di sèvant lan? Kwit dekwa pou moun yo byen manje, resevwa yo pou mwen. Alò lè l di kwit dekwa pou moun yo byen manje, yon fason de pale, kwit anpil manje pou moun yo byen manje. Ki erè w kwè sèvant lan fè? Patwon an te gen yon chen k rele Dekwa, l tiye chen an, l ba moun yo wi. Ah, afè alkòl la, fò m jije sa wi. Se yon zanmi m ki sou, men depi l sou, se sou derapaj li kanpe nan kay la. Pandan misye sou konsa, l parèt, li frape pòt. Kop, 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 kop. Fi a di, kiyès sa a? Men w pa ka tande sa misye ap di a, se fen pawòl la w tande, w konnen l sou. Li di w, mèt kay la. Fi a di kiyès sa? Li di, a ou tande, mèt kay la. Nan lè fi a resi ouvè pòt, li di, cheri, se 11 è l ye wi. Lè sa pou jan ba yo, yo konn gen ba yo dans le temps que nous sommes. Kote w te ye? Li di, a m t ap bwè gròg, bwè kajera. Li di, men lan two dòmi non. Li di, m poko ka dòmi non, m pral nan twalèt. Fi a di, kote w t ap bwè alkòl la, w pa t ka al nan twalèt? Se 11 è l ye, se lè w nan afè twalèt. Ou konn fi a renmen misye anpil la, l sitire misye. Fi a ba l woulo papye a, fi a di al nan twalèt cheri, m ap tann ou. On segond pa pase, l retounen l di fi a, fè m wè bwòs ki fè elektrik nan kay la. Fi a di, o! Se 8 an kay la gen depi l fin konstwi wi. Ki rapò m gen avèk bwòs elektrisyen? Misye di, fè m wè bwòs ki fè elektrik nan kay la, gon pwoblèm nan twalèt la. Depi m ouvè pòt twalèt la, limyè a limen. Depi m fèmen pòt la, limyè a mouri. Genlè gon pwoblèm nan twalèt la. Lè fi a al gade, fi a met de men nan tèt li, misye poupou nan frijidè a. A, papa, kounye a, lwa ameriken an chanje kounye a. Lontan, lè w pran yon kanntò w pa rive, yo voye w tounen, yo mete w nan prizon. Kounye a pa gen sa pyès. Depi w tande w pran kanntè kounye a w pa rive, se 3 mezi yo pran kont ou. Se mò bal, mò pann, piki sida. Kounye a gen yon kanntè k pa rive, yo pran 3 nasyon. Yo pran yon Pòtoriken, yon Dominiken, yon Ayisyen. Kounye a, lè yo pran nèg yo kounye a, kounye a yo di, a, mesye lwa a chanje kounye a, e se 3 mezi yo pran kont nou wi kounye a la. Se mò pann, mò bal, piki sida. Alò, n a fè chwa a. Yo rele Pòtoriken, yo di Pòtoriken an, sa w ap pran? Pòtoriken an di, a, m pa nan pase mizè, pann mwen. Yo pann li. Yo rele Dominiken, yo di, e ou menm? Dominiken an di, a, m pa nan pase mizè, tire m. Yo tire l. Ou konn Ayisyen se bèt ki pa gen chans, yo konprann yo pa vin pran chans yo sou yo. A, li defann tèt li tou. Yo di Ayisyen, e ou menm sa w ap pran? Li di, pa gen lechwa non. Se nan peyi dyare m sòti. Pouse m piki mwen. Kounye a yo ba l piki a. Kounye a ou konn lè w fin pran piki viris la, viris la nan san w. Fò yo fè papye w pou yo ba w nonm de jou w rete pou w mouri. Kounye a Ayisyen an tonbe ri, Ayisyen an fè konsa. Ou pa byen fè papye m mwen, m p ap janm mouri non. Li di sa k fè sa? Te kwè piki viris la nan san w. M te di w m p ap janm mouri non. Vi prive Pòtoriken la al pran pann. Dominiken al fè yo tire li, men fò m defann tèt mwen. Ki mele m w ap di yo ban m piki sida. Tout lè w ap ban m piki a, kapòt mwen nan dèyè m. Bon, mezanmi, lè w gon moun mouri, ou pa gen tan al antèman ni, se nòmal pou al swete paran l kòdoleyans. Mwen gon zanmi m ki rele Lafrik. Alò lè n tande non an, n ap tèlman ri, n ap sezi, nou pa ta panse se gon moun ki rele Lafrik. Ou gen dwa gon moun rele l frijidè, vantilatè, machin menm si w vle, ou granmoun. Se non w vle w met sou batistè a, misye rele Lafrik. Men misye mouri, m pa gen tan al antèman l, men se nòmal m al salye manman ni. Men Ayisyen gen sa kòm dabitid. Sitou pou klas mwayèn nan, lè l gon moun mouri, se mete konprès sou tèt li, mare vant li avèk bout twal, genlè pou w mande l kòb prete. M pa nan tout rans konsa. Ou gon moun mouri, rete min. Nan lè misye mouri bagay sa yo, m pa gen tan al antèman, m parèt m al salye manman an, m bo manman an. M di manmi kòdoleyans, yo te eksplike m pwoblèm wi, manman an tonbe kriye, men jan manman an ap kriye a fò ta di se rapò l pote m pou pitit li a, se mwen ki touye l. Sa w kwè l di m? Li di a baton, ou wè doulè mwen, m di manmi konsole w. Mouri a se yon sòl, kwak ou pran premye men an, mwen menm se dezyèm men an m pran. Mouri a se yon sòl, konsole w. Sa w kwè l di m? Li di baton, ou wè m pèdi Lafrik, m pran pòz m an tristès tou, m tonbe kriye. M di manmi veye rès kontinan yo. Bon, mezanmi, tout moun konnen depi w moun domaje, ou pa jwe a sa, ou pè fawouch, ou renmen manke moun dega. Se te yon bosi k antre nan yon boutik k al achte, men bòs la nan do l wi. Men pandan l ap antre li pral achte nan boutik la, bòs la nan do l, men ki vle di w bòs la pa dèyè, mèt boutik la devan l ap pale avè l, li pa konn si misye bosi. Misye pèt byen si l di, Kouman w vann gwo bwat lèt kanasyon? Yo di misye, 80 goud. Misye di l twò wo pou mwen. E tout bagay isi a k monte, li twò wo pou mwen. Di, Kouman w vann bwat kònflèks? Yo di, 35 goud. Li di, o o, e tout bagay isi a k monte, li twò wo pou mwen. Pandan l fè sa, l ap vire l prale, bòs la nan do l. Mèt boutik la di, Mesye, vyen m pale w. Li retounen al kote l, li di, Men mwen wi. Li di, Sa w gen nan do a? Li di, Dega w ap manke m, maladi pa tonbe sou bèt non. Se sou kretyen l tonbe. Ou pa wè se yon bòs mwen gen nan do a? Mèt boutik la di, An, se yon erè m fè wi. Kòm w achte yon, ou mande machann lèt la, yo di w 85 goud, ou di l twò wo isi a, e tout bagay isi a k monte. Ou machann kònflèks la tou, ou di l twò wo pou ou e tout bagay isi a k monte. Se pa mwen menm sèlman k fè mache nwè. Ou wè w fè mache nwè tou? Li di ki mache nwè m fè? Li di apa bounda w monte nan do w. Bon, mezanmi afè sigarèt la, lè w fimen l li bon tou, men gen de kote ou pa gen dwa fimen l tou, menm si kòb ou e pou ou, pèsonalite w an je, se fè respè w. M pral Dèlma semèn pase a, m monte yon kamyonèt, sigarèt mwen nan men mwen, m chita nan pwent kamyonèt la. Men sa k fè m limen sigarèt la, mwen nan pwent kamyonèt la m ye, m p ap deranje pasaje yo. Men lè m ap kontwole, m wè gen yon dam k an plèn senti ki chita anfas mwen an. M ap pouse de gran nyaj. Epi gen yon kote dam nan di, Mesye, si m di w bagay ou p ap joure m? M di, Kisa l ye madam? Li di, Ou ka fè yon ti jete sigarèt ou a mwen, pa plis pou mwen non. Se pou bebe a k nan vant mwen an. Lafimen an ban m pwoblèm. M di, M pa gen pwoblèm, m te pase timoun tou, m te yon bebe k te nan vant tou. M ba w chans ou. M jete l. Men si m ba w chans ou ban m chans pa m tou. Gon bagay ki rele sèso pou kenbe nan kamyonèt la pou w pa tonbe. Dam nan kenbe sèso a, de men l anlè, anpi l ouvè pye l devan m. Depi m di w l ouvè pye li, ou konn sa l dwe fè. Li chita nan movèz fòmasyon. M di, Cheri, ou te mande m chans pa w la, ou ka ban m chans pa m nan tou. Li di, Mesye, ki chans? M di, Ou te di m fè yon ti jete sigarèt la, pa plis pou ou, se pou bebe a k nan vant ou. Silvouplè, ou ka fè yon ti fèmen janm ou, pa plis pou mwen non, se pou tonton tèt chòv la. Bon, mezanmi, gon bagay ki pase Chansrèl la, tout moun sezi. Yon dam k al akouche Chansrèl, se marasa l ap fè. Lè l fè sa, l parèt antre nan sal akouchman avè l, e lanmwe, tranche, pouse. Men pèmèt mwen di nou sa tou, doktè ayisyen gen sa kòm dabitid, depi pitit ou fèt, fò y ap ba l tap, y ap abitye l ak ou. Pouse, rele anmwe, tranche, y ap fè dam nan rele anmwe. Premye timoun nan sòti, ap doktè a pran li ba l 3 tap. Pita fò, yè, yè, yè. Doktè ap fè l kriye, doktè a mete l sou bèso li. Pandan y ap fè dam nan rele anmwe, tranche, pouse pou dezyèm timoun nan sòti, dezyèm nan pa janm sòti. Olye dezyèm nan sòti, se bouch la k parèt bò dèyè manman an ki di, Manmi, doktè tap la deyò a. Ah papa, men bato 2000 lan, san nofraj.